Mwen se Gislaine Méance, doktè an sikoloji e jounalis pwofesyonèl. Mwen se yon moun Tigwav e m te etidye kay Mè Lasajès yo, Lise Faustin Soulouque, Fakilte Etnoloji ak Sant Ayisyen Fòmasyon Jounalis. Mwen fè etid doktora m nan Chicago School of Professional Psychology nan Illinois. Mwen travay nan lopital Saint Peter's nan New Brunswick, New Jersey, e mwen gen biwo prive mwen nan Elizabeth, New Jersey. Lè m p ap travay, mwen renmen fè jaden, li bèl liv, danse mizik, epi jwe ak de pitit mwen yo. Tout lwazi sa yo ede m konbat strès, ki se sijè nou gen pou n debat jodi a. M pral reponn 3 kesyon Yves Marie Fontaine te poze m: Kisa strès ye? Konben kalite strès ki genyen? Èske nou ka evite strès? Kisa strès ye? Strès se yon reyaksyon oswa yon emosyon on moun genyen lè l santi gen yon menas ki pre oswa ki lwen ki gen kapasite pou boulvèse lavi l. Strès la se pa yon bagay ou ka wè ak je ou, e si on moun pa di w li strese, ou gen dwa pa janm konnen. An jeneral, strès se yon reyaksyon nòmal kò a genyen kote l prepare l pou l deklannche yon seri de òmòn pou konbat yon danje kèlkonk ke li santi ki pral rive. Pafwa danje a reyèl, pafwa danje a imajinè, e moun nan pase tan ap mande kisa l pral fè, kisa k pral rive. Gen 3 kalite strès. Gen strès britsoukou, gen strès ki vini pa epizòd, epi gen strès kwonik. Strès britsoukou an kapab fè yon moun santi li sou tansyon, kè l ap bat, gen moun ki gen tèt fè mal, gen moun ki swe anpil, gen moun ki pa ka dòmi, ki reflechi anpil lajounen kou nannuit, gen moun ki gen vant fè mal oswa vant mennen, oubyen konstipe. Gen moun tou ki rive dekonpoze si yo sibi yon strès ki twòp pou sistèm yo. Gen moun ki devlope yon panik ki ka fè y al nan sal dijans, pase panik sa a sanble anpil avèk pwoblèm kadyak. An jeneral, apre danje a fin pase, strès sa a sipoze bese e li p ap retounen ankò apre 2, 3 jou. Dezyèm kalite strès lan gen menm sentòm yo, men se yon strès ki vini pa epizòd. Pa egzanp, yon strès ki retounen chak fwa w pral nan egzamen oswa chak fwa lè a rive pou peye bil ou. Gen moun tou ki gen pèsonalite kote yo toujou prese, yo fache tikrik tikrak, tout bagay anpil pou yo. Yo pa vle anyen kontrarye yo. Moun ki gen pèsonalite pèfeksyonis konsa gen dwa devlope strès epizodik. Konsekans a lon tèm strès pa epizòd lan se tansyon, pwoblèm dijesyon, pwoblèm estomak tankou ilsè, enfeksyon, gripe toutan, avèk lòt maladi ki atake sistèm defans yo. Sa vle di, kò an depanse tout sa l te genyen pou l reyaji ak strès twò souvan e li vin pa gen ase resous pou l pwoteje kò an. Kò an tou pa gen tan pou fè travay grese sere pou mentni ògàn li yo. Strès kwonik lan se yon strès ki dire plis ke 6 mwa, pa egzanp. Pa egzanp, yon moun ki rete nan yon katye ki gen anpil krim, yon moun ki gen mari oswa madanm k ap bat li, yon moun k ap viv nan povrete san espwa pou l soti ladan li, yon moun k ap viv nan pèsekisyon tout tan, moun ki nan lagè, moun ki gen maladi epidemi oswa pandemi pou plizyè mwa oubyen plizyè ane. Strès sa a, se li k pi danjere, li ka lakòz maladi sik, maladi tansyon, maladi kè, pafwa swisid e jiska omisid. Kisa nou kapab fè pou nou evite strès? Bon, si n ap viv nan yon monn enpafè, li prèske enposib pou n evite strès. Sa vle di, chak jou w leve, ou gen chans pou sibi moman strès. Pa gen moun ki pa gen strès. Strès la inivèsèl, men chak moun reyaji nan fason pa yo. Fason w reyaji an kapab detèmine si strès lan ap vin epizodik oswa kwonik. Plis ou pa prepare w, se plis strès la ap afekte w. Gen 3 prevansyon de baz ki enpòtan. Se manje byen, pa manje tyanpan, manje a lè, manje pou nouri kò an, pa fè gran manjè. Dòmi byen, dòmi a lè, dòmi 8 èdtan, dòmi san limyè, dòmi san limyè televizyon, limyè telefòn avèk limyè òdinatè. Fè egzèsis chak jou pou omwen 30 minit. Twa bagay sa yo se tankou twa wòch dife. Pa bliye ke nou travay pou nou ka viv e nou p ap viv pou esklav travay. Donk, lè n fin travay, chache yon aktivite, yon pastan ki ka ede nou detann nou. Li enpòtan pou n jwi lavi nou, Pou n pa wè lavi an tankou yon obligasyon oswa yon fado, yon sakrifis, men tankou yon kado ke Bondye ban nou. Pwòpte, dekore lakay nou nan gou nou pou santi ou gen lajwa nan kè w. Antoure w ak moun ki ka sipòte w lè w strese. Pinga w viv nan yon sikwi fème, se pou anbrase mond lan, jwi de sa k bon ladan li, epi konekte ou ak fanmi, zanmi, kòlèg travay ou, vwazen, frè avèk sè legliz ou. Anpil fwa se atachman materyèl ki kreye estrès, men espirityèlman, pa bliye chache repons a kesyon sa yo. Kiyès mwen ye? Kote m soti? Ki kote m prale? Ki objektif mwen? E kisa m ta renmen kite dèyè lè m pa la ankò? Si w ka reponn a kesyon sa yo, w ap viv an amoni ant kò ou, lespri ou avèk nanm ou. Donk, fò gen konfyans ke kèlkeswa gwosè pwoblèm nan, w ap konn sa pou fè, kidonk ou pa bezwen strese alavans. Moun ki fè pwoblèm strès se moun ki pase anpil tan ap reflechi dans le futur e ki bliye ke se dans le présent pou yo sipoze viv. Non pa m se Doktè Ghislaine Méance, se te yon plezi pou m pale avè nou jodi a..